Reveye. Reveye. To wake up. To wake up. Leve. Leve. To get up. To get up. Fè kabann lan. Fè kabann lan. To make the bed. To make the bed. Pran telefòn lan. Pran telefòn lan. To take the phone. To take the phone. Ouvri telefòn lan. Ouvri telefòn lan. To power on the phone. To power on the phone. Fèmen telefòn lan. Fèmen telefòn lan. To power off the phone. To power off the phone. Benyen. Benyen. To take a shower. To take a shower. Abiye w. Abiye w. To get dressed. To get dressed. Manje manje maten an. Manje manje maten an. To eat breakfast. To eat breakfast. Bwose dan w. Bwose dan w. To brush one's teeth. To brush one's teeth. Penyen cheve w. Penyen cheve w. To comb one's hair. To comb one's hair. Ale travay. Ale travay. To go to work. To go to work. Pran yon poz. Pran yon poz. To take a break. To take a break. Manje aprèmidi a. Manje manje aprèmidi a. To have lunch. To have lunch. Ale lekòl. Ale lekòl. To go to school. To go to school. Fè devwa w. Fè devwa w. To do one's homework. To do one's homework. Ale legliz. Ale legliz. To go to church. To go to church. Soupe. Soupe. To have dinner. To have dinner. Kouche nan kabann lan. Kouche nan kabann lan. To lie down on the bed. To lie down on the bed. Gade yon fim. Gade yon fim. To watch a movie. To watch a movie. Lave veso yo. Lave veso yo. To do the dishes. To do the dishes. To do the dishes. Lave men w. Lave men w. To wash one's hands. To wash one's hands. To wash one's hands. Ekri avèk yon moun. Ekri avèk yon moun. To text with someone. To text with someone. To text with someone. Rele yon moun. Rele yon moun. To call someone. To call someone. Pale avèk yon moun. Pale avèk yon moun. To talk with someone. To talk with someone. Pwonmennen avèk chen an. Pwonmennen avèk chen an. To walk with the dog. To walk with the dog. Netwaye tab la. To clean the table. To clean the table. Jwe avèk zanmi w yo. Jwe avèk zanmi w yo. To play with one's friends. To play with one's friends. Li yon liv. Li yon liv. To read a book. To read a book. Jwe avèk jwèt ou yo. To play with one's toys. To play with one's toys. Jwe avèk jwèt ou yo. Priye. To pray. To pray. Priye. Chante. Chante. To sing. To sing. Chante. Danse. Danse. To dance. To dance. Danse. Dòmi. Dòmi. To sleep. To sleep. Dòmi. Gade tele. Gade tele. To watch TV. To watch TV. Gade tele. Jwe video game. Jwe video game. To play video games. To play video games. Jwe video game. Jwe domino. Jwe domino. To play dominoes. To play dominoes. Jwe domino. Woutin kotidyen mwen. Woutin kotidyen mwen. My daily routine. My daily routine. Woutin kotidyen mwen. Mwen rele Mike. Mwen rele Mike. My name is Mike. My name is Mike. Mwen gen 7 lane. I am 7 years old. I am 7 years old. Mwen gen 7 lane. Jodi a, mwen pral pale ou de woutin kotidyen mwen. Jodi a, mwen pral pale ou de woutin kotidyen mwen. Today, I am going to tell you about my daily routine. Today, I am going to tell you about my daily routine. Mwen reveye bonè nan maten a 7 è. Mwen reveye bonè nan maten a 7 è. I wake up early in the morning at 7 a.m. I wake up early in the morning at 7 a.m. Mwen lave figi m e mwen bwose dan m. Mwen lave figi m e mwen bwose dan m. I wash my face and brush my teeth. I wash my face and brush my teeth. Answit, mwen abiye m e manman mwen prepare manje maten an. Answit, mwen abiye m e manman mwen prepare manje maten an. Then I get dressed and my mom makes my breakfast. Then I get dressed and my mom makes my breakfast. Answit, bis lekòl la vini. Answit, bis lekòl la vini. Bis lekòl la vini, ok? Answit, bis lekòl la vini. After that, the school bus comes. After that, the school bus comes. Mwen di manman mwen orevwa epi m chita nan bis la. Mwen di manman mwen orevwa epi m chita nan bis la. I say goodbye to my mom and then sat in the bus. I say goodbye to my mom and then sat in the bus. Bis la kanpe lekòl la. Bis la kanpe lekòl la. The bus stops at my school. The bus stops at my school. Mwen ale nan klas mwen e mwen chita nan plas mwen. Mwen ale nan klas mwen e mwen chita nan plas mwen. I go into my classroom and sit on my seat. I go into my classroom and sit on my seat. Mwen etidye anpil leson nan lekòl mwen an. Mwen etidye anpil leson nan lekòl mwen an. I study lots of lessons in my school. I study lots of lessons in my school. Nan lè pou m al lakay, bis la vini nan lekòl mwen an. Nan lè pou m al lakay, bis la vini nan lekòl mwen an. At home time, my bus comes to my school. At home time, my bus comes to my school. Mwen chita nan bis lekòl la e m vin lakay. Mwen chita nan bis lekòl la e m vin lakay. I sit in my school bus and come home. I sit in my school bus and come home. I sit in my school bus and come home. Answit, mwen salye manman m, chanje rad mwen e m gade tele. Answit, mwen salye manman m, chanje rad mwen e m gade tele. Then I say hi to my mom, change my dress and watch TV. Then I say hi to my mom, change my dress and watch TV. Apre sa, mwen detann mwen e m manje yon bagay. Apre sa, mwen detann mwen e m manje yon bagay. After that, I relax and have my lunch. After that, I relax and have my lunch. After that, I relax and have my lunch. Nan aswè, m soupe, bwose dan m, priye Bondye e al kouche nan kabann mwen. Nan aswè, m soupe, bwose dan m, priye Bondye e al kouche nan kabann mwen. At night, I have my dinner, brush my teeth, pray to God, and go to bed. At night, I have my dinner, brush my teeth, pray to God, and go to bed. At night, I have my dinner, brush my teeth, pray to God, and go to bed. Thank you guys. Mèsi anpil. N ap kwaze nan lòt leson. Bye bye. Goodbye.